Bonswa tout moun, kòman nou ye? Pa bliye n sou platfòm pa nou an Depoze Show. Kote n toujou nan lari a. Poze moun kesyon, met minit sou telefòn, bay moun lajan. Jodi a, n ap fè yon lòt bagay. Nou gen yon bèl demwazèl avè nou la. Nou pral poze l kèk ti kesyon, kèk ti amizman. Bon, sa pral depann kòman repons yo ap vini an. Avan tou, avan n rive pi lwen, n ap fè l prezante l. Bonswa madam, kòman w ye? Bonswa, m anfòm. Nou avèk kiyès la? Mwen se Naïka. Ok Naïka, nou pral poze w kèk ti kesyon. E Fanny, m panse w ap ka reponn, sa w panse? N ap, n ap, n ap. Ok, ok Naïka. Ki pòz prefere w? Kè nou wè koze mesye. Reponn, reponn. Men m pa ka di l an kreyòl. Ou mèt di l an espanyòl. En cuatro. Li di l renmen backshot. Li renmen lè yo mete l an 4. Pwoblèm yo miltip. Ok, m pral di w yon bagay. Lè ou gade m byen. Si yo ta di w ban m pwen sou 10 pou prestans mwen, kòman w t ap ban mwen? Konbyen pwen w t ap ban mwen sou 10? Ah, l t ap ban m 0 pwen. Antouka, ok, n ap pati pou twazyèm. Kisa ou fè pi byen, men manman w pa t montre w fè l? Kisa m fè pi byen, manman m pa t montre m fè? M aprann penyen. Penyen. Ok. Pa gen pwoblèm. N ap pati pou lòt kesyon. E jodi a, n ap fè kriz nèt nan lari a, n ap fè anpil bagay. Si w bare mennaj ou ap fè bagay ansanm avèk, mennaj ou ap fè bagay ansanm avèk yon zanmi w, kisa w t ap fè mennaj ou a? M t ap fè l. Oh, si vrèman jan w di l la, m te ka menm. Hein? M t ap bouyi yon dlo cho m vide sou li anndan. Ah bon? Sa pa ladan l? Ok. Ok. Bon, n ap pran yon dènye kesyon pou n fini. M pa kwè n ap pran anpil. N ap pran yon dènye kesyon pou n ka fini. E si toutfwa, besti w la ta mande w fè, pou fè bagay avè l? Mwen menm? Non, m pa nan madivin non, monchè. Ou pa t ap fè l? Non. Ok, mèsi. Se te yon plezi pou te pase nan Depoze Show jodi a. Nou kontan resevwa w. Ok, mèsi tout moun. Se toujou konsa. Se poze moun kesyon, se amizman, se trip, bay blag, epi baw!